Frè m, sè m yo, pa dekouraje, pa dekouraje, se konsa nou te ye. Jan w wè bagay yo ye nan Reyno sa la, jan w ap gade yo, e konsa nou te ye. E se konnen nou pa konnen kòman pastè Sadrak avèk sè Michel-Ange, frè Jérôme ap travay pou nou, madan pastè. Ann ankouraje yo, ann ankouraje yo paske travay la pa fasil menm. Travay la pa fasil. Lè m di w travay la pa fasil lan, li trè di. E nan moman sa a nou menm nou rive la, nan moman nou Texas. N ap salye pastè, n ap di pastè yon gwo mèsi pou travay sa a l ap fè pou nou an. E bonjou pastè, bonjou e sè Michel-Ange, frè Jérôme, madan pastè, nou di w mèsi. Aktyèlman la nou nan otèl Texas. E tout bagay te pase an byen pou nou san pwoblèm. Nou konprann tout bagay te pase an byen pou nou san pwoblèm. E yo tcheke tout bagay pou nou, se tout moun pase, tout moun pase. Se gras ak pastè Sadrak, frè Jérôme, sè Michel-Ange ki koz nou kapab la jodi a. Ok, m ap di sè Michel-Ange yon gran mèsi, yon gran mèsi di fèt ke nou te abòde w, ou pa t dekouraje, ou te pran sa an chaj pou nou. Mil mèsi, m pa gen mo pou m di w ankò kòkòt, mil mèsi. Mèsi madan pastè, mèsi pastè, mèsi tout staff k ap travay avèk pastè yo. Bon kouraj, bon travay. E pou rès ki ret dèyè yo, m panse nou menm nou vrèman minim toujou, nou vrèman minim. Rezon ki fè m di nou minim, pou travay pastè gentan fè, e nou ti kras ki nan gwoup sa, li vrèman piti. M ap mande nou ann ankouraje pastè, an nou fè travay lan mache, se nou menm ki pou fè travay lan mache. M ap tou di nou ale al abòne avèk chanèl lan, paske se chanèl lan tou ki pou fè travay lan pwogrese. Mwen remèsye nou, an nou fè sa, pa dekouraje, ann fè travay lan mache. E jiska prezan nou nan otèl Texas akoz de pastè Sadrak. Men nou la, staff la la, nou poze nou la nan otèl nou la, ou konprann. E jan pastè te di l la, nou fè 24 gòl nan 24 gòl la, men gen anpil la, gen anpil lòt kote. Sa e pa yon ti gòl piti pastè Sadrak fè an non. Pastè Sadrak rete nan wonn sant lan, l fè yon chout, li kraze filè an. Plip, plip, plip. Gòl sa tèlman bèl, lè nou gade anndan kay pastè ap voye nou ale a, monchè, pastè Sadrak, ou pot moun yo sou do w. Wi, tou gòl! E lè k rive. Bravo pou pastè Sadrak. Bravo, bravo. Se lè k rive tou ale. Rive plip, plip, tou ale. Bravo. M ap di bonswa pastè Sadrak, bonswa avèk madanm ni, bonswa pou tout staff yo, sè Michel-Ange, m ap di Bondye mèsi avan tou ki te enspire l nan pastè Sadrak ki pou te ede nou sòti kote nou te ye a. Pastè Sadrak bon kouraj, bon travay, e m ap mande tout moun ki nan gwoup lan, pa dekouraje, gen espwa, menm jan avèk mwen menm mwen sòti, espwa, menm jan avèk mwen menm mwen sòti an, pastè Sadrak ap retire nou. Mouvman sa a se yon mouvman diven. Se yon mouvman ke Bondye enspire nou pou nou te kapab fè l, fè li pran. Ou konprann? Gade yon plas ke nou genyen. Yon plas ki byen anfòm, yon plas ke nou gen, nou gen kote pou moun benyen, kote pou moun manje, nou gen manje ayisyen, nou gen manje panyòl, paske gen panyòl nan pami nou la tou. Ke nou ap ede, n ap sèvi. Donk, se te yon, li te trè difisil pou nou te kòmanse dès le début, men le Senyè itilize nou, li ba nou chans, li ba nou pouvwa, li ouvè pòt la pou nou, kounye a nou ba Bondye glwa sa. Moun. Cheri. Ale non. M ap di bon, m ap voye yon gwo bonswa pou tout moun ki pral gade videyo sa. Kit se maten, kit se aprè midi, bonswa, bonjou. Mwen menm mwen se Wisly. M ap viv Reynosa. Mwen gen anviwon 2 mwa isit la la. Men, tout kote m pase pou m te kapab fè pwosesis pou m antre Lèzetazini Damerik, m pa t janm, m pa janm kapab. Mwen gen madanm mwen ki gwo vant 8 mwa, kote ke 2 pye l anfle, 2 pye l anfle, menm mache l prèske pa ka mache, kote ke vant li ap tanzantan l santi ti doulè, li pa santi l byen. Li menm gen san k ap vide sou li. Men gras a Dye mèsi, mwen jwenn yon bon samariten ki voye pastè Sadrak sou chemen m pou ki ede m avèk pwosesis mwen yo. Kote m ye a la, mwen gen yon mwa 15 jou depi m ap dòmi la. Se yon bon samariten ki ba nou ti tant sa, ki ba nou sa pou nou rete la. Gras a Dye, Bondye voye pastè Sadrak vin retire m nan mizè sa m ye a la, nan lanfè sa m ye a. M ap di a tout moun ki pral gade videyo sa a, kit se maten, kit se aprèmidi, kit ou te poukò w, kit ou te an fanmi, pa dekouraje. Bondye ap fè yon chemen pou tout moun. Depi mwen menm mwen wè pou tan m gen atè a la, nan lanfè sa a, mwen jwenn chans pa m nan, ou pa dezespere. Bondye ap voye Samariten an sou ou kanmenm. Pastè Sadrak ap rive sou nou tout. Nou tout ki la, Pastè Sadrak ap rive sou nou tout. A tout staff la, a tout madanm ni, pou travay. E m ap di yo bon, yon bonjou espesyal pou travay sa y ap fè nan kominote ayisyèn nan. Paske se gras a yo menm, jounen jodi a, ki ka fè m ka di, m gen espwa ke m pral antre. Paske tout kote m pase, tout sa m fè, yo di m ret tann, ret tann, ret tann. M pa janm ka jwenn mwen okenn kote ki reponn mwen e madanm nan pa ban mwen. M ap di mèsi a tout staff la ki avè, tout ekip Pastè Sadrak e tout Ayisyen k ap rann Ayisyen parèy yo sèvis nan kominote ayisyèn nan. M ap di nou tout yon gwo kout chapo, yon gwo mèsi. Jounen jodi a, si m kapab jwenn chans pa m nan, demen lòt moun k ap soufri menm jan avè m nan, y ap jwenn chans pa yo a tou. Mèsi, Pastè Sadrak ankò avèk tout madanm ou. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w fè plis toujou nan lavi w. Ke Bondye fè w, bon, m pa kapab di w kisa m ta dwe ofri w pou mwen menm, men Bondye wè kisa w ap fè pou mwen l ap fè sa pou mwen. A tout staff la, ke mèsi a. Mwen di bonswa a tout moun k ap tande videyo a, e espesyalman avèk pastè Sadrak ak madanm li, avèk tout staff li yo. Paske li fè yon gwo bagay pou nou, kote m ap soufri nan lari a, m pa gen kote pou m dòmi ak mari m. Li fè demach, li fè pwosesis pou nou retire nou kote nou ye a. Yon gwo kout chapo m voye pou ou espesyalman avèk madanm ou ak moun ki dèyè w yo. Bondye beni nou. Mèsi pou travay n ap fè a, mèsi pou sa nou fè pou nou. Ou kapab wè. Mwen swete tout moun ka pral gade videyo sa sou chanèl YouTube la, sou Facebook, pataje, abòne avè chanèl la, se yon bon travay. Sèvitè Bondye a, avèk tout ekip li, tout madanm ni, tout fanmi li ap fè yon bon travay nan kominote ayisyèn nan. Yon gwo chapo ba pou pastè Sadrak. Pastè Sadrak espesyalman, m konnen w se yon bon moun, si te pa t ou menm jiska no jou m t ap anba tandrè sa toujou. Aktyèlman la m Los Angeles. M Los Angeles se gras a ou menm, avèk Bondye, Bondye te mete w sou chemen m pou te kapab fè, pou te kapab fè chemen an pou mwen. M di w mèsi, mèsi anpil. Jounen jodi a si m kapab isit, se gras a ou menm. Gras a ekip la. Bondye, tout moun ki pral gade videyo sa, pa dekouraje. Menm lè nou wè nou anba, n ap soufri, n ap rele pastè, pastè poko ka pran apèl nou, li poko ka fè anyen pou nou, pa dekouraje. Nou tande m? Pa dekouraje, tout bagay gen pou l chanje. Jan mwen menm li fè l pou mwen an, l ap fè l pou nou. Miray Jeriko a, jan li menm, jan Jeriko te kraze miray la. Konprann? Miray la kraze pou mwen, la kraze pou tout moun. Nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm. O non de Jezi, tout bagay gen pou l reyisi. N ap refè l ankò e jan l fè l pou mwen an, l ap fè l pou ou tou. L ap fè l pou plizyè lòt ankò. Pa di ke pastè poko pa pran apèl nou, l ap meprize nou. M pa swete pou nou met sa nan tèt nou. Jan l fè l pou mwen an, l ap fè l pou ou, l ap fè l pou lòt la, l ap fè l, l ap kontinye fè l. Konprann? Gade yon bèl peyi m antre. Konprann? Gade yon bèl peyi m antre. M pa t espere si m te ka isit Ozetazini jounen jodi a. Enben, gras a ekip Pastè Sadrak la, jounen jodi a, men m isit Ozetazini. Konprann? M pa t vle fè videyo a nan otèl. M te vle fè videyo a an piblik pou tout moun wè. Pou lemond antye k pral gade videyo sa la pou yo wè l. Pou yo wè videyo a. Men ni. Men mwen, sa se mwen menm. Se mwen menm ki antre. Se mwen menm. M pa peye yon goud. Gras a Dye. M pa peye yon goud. Moun k ap di nou afè lajan, sesi sela, manti. Mwen pa peye yon goud. Se gras Bondye fè m. Li voye pastè Sadrak sou chemen m. M rele l, yo pran apèl mwen. M ap reyisi. Jounen jodi a, menm nan California. Menm nan California. Konprann? Fòk gen moun ki ta pral ka pral gade premye videyo a. Ou konprann? Gade premye videyo a, nou pral gade dezyèm videyo a la, gentan gon chanjman menm nan vizaj mwen. San djòlè, pa gen djòlè nan sa pyès. Gentan gon chanjman fèt. Se poutèt sa m potko vle fè premye, dezyèm videyo a, m te kite l pou m te kapab montre nou grandè Bondye. Bondye beni nou.